Mwen renmen sinema anpil. Men nan peyi pa m, se fim etranje sèlman yo pase. Sa ki te vin leve chalè m pou m al konnen peyi etranje a epi bay peyi pa m do. Men se byen ta nan vi m mwen rann mwen kont ke m pa konn anyen sou fim ayisyen. Mwen ta renmen konnen kòman peyi m ap ye nan 10 an. Mwen ta renmen konnen tou kòman sinema peyi m ap ye nan 10 an ankò. Fwa sa a, mwen pa ka retire tèt mwen. M pa ka retire tèt mwen nan repons sa a. E se la tou dout mwen vin fòse m gade tèt mwen. Tèt mwen nan avni peyi m, ak fim k ap gen pou fèt nan peyi m. Pa gen resous, pa gen sinema, e moun yo pa reflechi, il n'y a pas un fonds non plus. Dans lòt peyi, gen des fonds, comme au Canada, il y a Téléfilm Canada, il y a la SODEC pour aider les cinéastes. Tout film yo fèt avec l'argent de l'État. Lè pou reyalize yon fim, ou pa ka jwenn yon kolaborasyon vrèman ki, kòmsi ki sensè avèk yon moun. Moun nan pa sèl ba w yon kolaborasyon, li ta pito di w ke li pa disponib oubyen li pa la. Paske pou li menm, lefètke se pa ti klan pa l la k ap fè l, donk li pa vrèman entegre kòmsi pou ta pote tout kolaborasyon l ansanm avè w. Sinema se yon bagay ki difisil de tout fason pou tout moun. Fè l san mwayen li difisil tou, men pafwa kan ou pa gen mwayen, ou kab jwenn de solisyon ki pi enteresan, li kab fè ou pi kreyatif. Peyi etranje gen anprent li nan tout sa Ayiti ap fè oubyen ap di. Sinema pa nan pwojè peyi m. Poukisa? Alòs m kòmanse fè rechèch. Rechèch pa m. Sa vin grandi nan mwen plis bezwen pou m poze kesyon, plis bezwen pou m rankontre plis moun pou m chache konnen kisa yo panse de sinema ayisyen, paske se metye pa m, jodi a mwen se sineyas, mwen pral rakonte istwa. Oui, il existe des films haïtiens. Èske egziste yon sinema ayisyen ki gen yon estetik pa li, ki pwòp a li, ke w ka retwouve ladan? M ap di w, menm nan peyi, lè w di le cinéma américain, tèlman gen sinema diferan ameriken. Etazini se yon peyi kote yo fè, pa egzanp, 1000 film pa an. De 1000 film nan, gen 10 film ki bon, gen 980 film ki pa bon. E donk, ann Ayiti, fim yo, yo diferan youn de lòt. Men se pa, sa pa, piblik sinema, piblik la al wè fim yo. Men sa pa vle di yo bon pou sa. Epi fim yo, yo gen bon foto, yo gen bon son. Ou pa mande w èske yon fim ke yo fè Ozetazini ak teknisyen ameriken, se ridikil. Se si ke son an bon, se si ke imaj lan bòn. Kounye a, èske se yon imaj eksepsyonèl? Èske se yon imaj kreyativ? Sa se yon lòt kesyon. E se la k pral fè fim sa a diferan de yon lòt fim. Oubyen reyalizatè a pi bon pase lòt yo. Men e pa kesyon teknik. Nou pa vrèman mete tout nou menm nan fim yo. Nou chita kòmsi se jis fè bagay pou moun griyen dan. Dèfwa bagay yo konn san fon. Fim ayisyen, ou gade fim ayisyen an, ou pa, kòmsi ou pa ka, ou pa tire yon leson de li vrèman. Ou pa tire yon leson de li, li fè w ri, ou pa jwenn anyen serye ladan l. Mwen m konsidere majorite bagay mwen wè yo, yo di yo fim sinema yo ye, mwen se tankou videyo filme, tankou bon, se pa, ou pa danse sèlman. Mwen menm se youn ki reyalize yon fim tou, Tonm Malè, avant dernier appel de Tonm Malè, men sepandan, li pa, m pa konsidere l tankou yon fim. Kòm etan done fò w fè yon bagay, tankou paske fim nan mande tèlman de tan, tèlman de estrateji, tèlman de, ou ka gen yon bèl istwa ou vle rakonte l, men fò w pito ta vann yon moun ki gen plis konpreyansyon nan fim, paske o nivo teknik nou poko prè pou n fè fim. M ale lekòl pou m aprann fè fim, pou m aprann rakonte istwa. Epi pou m aprann rakonte sa m pa ka di nan papye lè m ap ekri jounal pou radyo. Mwen mande anpil moun opinyon yo, men Chak repons ke m jwenn, chak ide ke m jwenn, ban m plis mwayen pou m jwenn plis kesyon pou m poze. L'histoire du cinéma en Haïti a commencé presque au même moment que dans tous les autres pays du monde. En 1899, 4 années après la première projection des Frères Lumière à Paris, un de leurs émissaires, Joseph Filippi, se rendait en Haïti pour faire des projections au petit séminaire du collège Saint-Martial. Il en a profité pour filmer un incendie à Port-au-Prince. À partir de 1914, le Parisiana ouvre ses portes. C'est la première salle de cinéma et de théâtre, environ 500 places, qui a existé dans le pays. En 1933, le Ciné Eden ouvre ses portes au Cap-Haïtien. L'année suivante, c'est le tour du Paramount à Port-au-Prince. En 1935, celui du Rex Théâtre. Mwen pa ka chanje anyen pou kont mwen. Si m se kò, peyi m se tèt. E lè je tèt mare, ou konn pa ka ale pi lwen ke zye. Youn nan aspè fondamantal ki gen nan sinema ayisyen, se a pati de la sosyoloji ayisyèn. Ayisyen renmen gad tèt li. Ayisyen renmen lè l wè l. Lè Ayisyen al gade yon bagay epi l wè tèt li, Ayisyen an kontan. Oke? E, men a la sèl diferans, mwen konstate ke se vre ke Ayisyen renmen bon pwodui, men m wè ke Ayisyen genyen yon ti panchan pou la komedi. Sètadi, lè ou fè yon film de refleksyon, li ka petèt pran yon ti kras plis tan pou l rive jwenn piblik la. Menm lòske film etranje ki te bat rekò an Ayiti, se te Titanic, se te rien de komik. Men I Love You Anne pral vin detwone Titanic isit. Tanpri, sa w vin fè la? Te ka mande w menm bagay la tou. Antouka, sa reponn a tout kesyon w poze la. M pa konprann, pi rèd. Qu'est-ce qui se passe? Mande Kato a mennaj li a. Li pa mennaj aw ankò? Mennaj? Oh oh. Ou pa konnen ke Anne se mennaj Kato? Et toi, jeune homme, ou pa konnen ke Sofia se pitit mwen? Men sa m t ap pale a. Pè Bicha, pa gen anyen ant mwen menm avèk Sofia. Bon, medam, eskize m wi. Lòbèy si yo na gentan diskite yo demen si Dye vle, paske tèt m kòmanse ap plen la, tande. Pè Bicha, ban m di w, ban m di w. On réinvente pas la roue, hein, on est toujours là avec des influences, des gens qui nous inspirent. Moi, je suis en train de faire un film et je suis nourrie de l'expérience des autres. Et ça me permet aussi d'aller à la rencontre de moi-même. Qu'est-ce que je veux raconter ? Qu'est-ce que je veux dire ? Tout en utilisant des formes que j'ai déjà vues. Et maintenant, je vais mettre ma propre sauce et je vais donner une identité à ce que je crée. Et cette identité va refléter la personne que je suis, l'endroit où je me trouve, les gens qui habitent ce lieu. Pandansetan, si nou t ap chèche nan pèp ki konn chante, ki konn danse, ki konn gouye, nou pa ka pa lonmen Ayisyen. Nou pa ka bliye yo nan listwa. Gon ti kal foli melanje ak yon komedi ki fè w anvi al pran ti chèz ba w pou chita nan mitan kalfou lakwa pou gade sa k ap pase. Mwen, mwen kwè ke Nou gen yon bagay o nivo kiltirèl ki vle ke nou toujou pè gade nan nou menm e nou toujou ap konpare n a lòt moun. Bagay nou yo pa janm bon si lòt moun pa di n. Lè m ap pale de lòt moun, m ap pale de etranje. Si l pa gen apwobasyon etranje a, enben, on dirè l pa bon. Sèt, gon souffle de médiocrité ki fò, ki toujou ap soufle sou anpil bagay nan diferan milye ann Ayiti. Nan milye literè, nan milye dèza, kòm nan milye politik. Oke? Ou menm rann ou kont ke pafwa medyokrite a gen lavwa o chapitre. Tèlman gen move fim ki fèt, ke ti gwoup de sineyas ki alafwa gen kapasite teknik, ki gen fòmasyon, ki pou ta ka fè fim, ki plizoumwen ta ka fidelize piblik la, yo nwaye sou kouch medyokrite a. Lè w mande yon moun kisa l panse de sinema ayisyen, l dwa teyat, monchè. Men se pa fòt li. Men si l met kat ou senk apa, epi gen 300 ki pa bon, kisa w vle l di w? C'est Harold qui m'envoie. Je dois m'assurer que vous n'êtes pas un espion. Fè ke yon piblik etranje di, waw, m ap gade yon bagay la ki sanble nouvo wi la. M ap gade yon bagay la, menm lè, ebyen se pa gwo kavalkad teknik ke m ap gade, se pa anpil imaj sentèz, men m ap gade moun k ap evolye, m ap gade yon reyalite ke m pa t konnen e reyalite sa l kapte atansyon m. Se pa al montre plaj ak kokoye ki yon bon imaj. Bon imaj lan, se laverite, k ap montre laverite avèk estetik, avèk yon sèten gou. Lè yo lanse le néoréalisme italien, tout moun ki t ap fè vye fim yo rele peplum sou les gladiateurs au Colisée, tout moun sa yo fin anraje. Yo di mesye sa yo gade yon movèz imaj y ap bay de L'Italie. Or, ki sineyas ou sonje vrèman? Se les cinéastes du néoréalisme, malgre ke yo te montre bagay ki pa bèl nan peyi yo tou. Nou menm nou fèt pou nou montre bagay ki pa bèl yo tou, pou nou denonse yo, pou n amelyore kondisyon peyi a. Donk yon sineyas gen nan men ni yon enstriman, yon zam ekstraòdinè de transfòmasyon de la reyalite. Ou gen dwa pase de trè movè mesaj e de trè bon mesaj. Se yon veyikil ekstrèmman danjere, sinema a. Fò nou konsyan lè nou se yon sineyas, nou se yon moun ki pou gen anpil sans de la responsabilite. Paske nou gen yon zam pwisant nan men nou. Ameriken konki lemonn, se pa ak bonm atomik, se avèk sinema. Pour une industrie, il faut qu'il y ait une volonté. C'est pas seulement des étudiants ou des réalisateurs qui vont faire ça tout seuls. Il faut qu'il y ait une politique d'État. Il faut que le pays veuille. Il faut qu'il y ait des salles de cinéma, il faut que la télévision pa mande w kòb pou pase yon fim. Se yo ki pou ta achte l nan men w. Ou konprann? Men y ap mande w peye yo pou pase yon pwodui, yon pwogramasyon. C'est pas normal. C'est à l'envers, tu vois. Si m byen konprann, pa gen anyen k ap tann mwen, sof yon piblik ak yon kaye ki chaje istwa e anndan tiwa lakay mwen k ap tann mwen. Fè l epi lè fini na jije l ok. Èske mwen jwenn repons a sa m t ap chèche? Petèt ke wi, petèt ke non. Men lesansyèl, se pa jwenn yon repons, se konnen mwen menm kisa m ap pote kòm chanjman antan sineyas pou m ede sinema ayisyen an vanse.